Mon âme. Tout ce qui est en moi bénit son saint nom. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne tes iniquités, qui toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de miséricorde. C'est lui qui rassasie de biens ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il fait droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne constate pas ses cesses, il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés. Il ne nous punit pas selon nos iniquités. Mais autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent, car il sait de quoi nous sommes formés. Il se souvient que nous sommes poussière. L'homme, ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qui l'occupait ne la rencontre plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à jamais pour ceux qui le craignent, et sa miséricorde pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements afin de les accomplir. L'Éternel a établi son trône dans les cieux et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges qui êtes puissants en force et qui exécutez ses ordres en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous, toutes ses armées qui êtes ses serviteurs et qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Mon âme, mon âme, mon âme, mon âme, mon âme, mon âme, bénis l'Éternel. Bénis l'Éternel, mon âme, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Mon âme, bénis l'Éternel, bénis l'Éternel. Que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. La parole du Seigneur, Psaume 103, verset à continuer. Je dis bonjour à tous. À notre confrère, notre sœur en Jésus-Christ. Et je te souhaite une bonne année dans le nom de Jésus-Christ. Nous remercions Dieu infiniment pour cette nouvelle année. Bonjour à tous et à vous, les auditeurs, auditrices qui vous écoutez sur tous les réseaux sociaux. Je réponds au nom de Jean Chrislin. C'est ton frère qui est là pour desservir, pour nourrir son âme. Et chaque matin, chaque midi, chaque minuit, il est là dans la prière pour te renouveler et nourrir son âme. Que Dieu vous bénisse. Passez une bonne journée et pour te remercier Dieu pour cette nouvelle année et qui déjà commencé. Que Dieu vous bénisse. Maten nou di Bondye mèsi pou tout sa li ye, li fè pou nou. E se maten an, e nan nouvèl ane sa pou nou ka remèsye Dye, paske yon fen ane ki te vrèman di antanke Ayisyen, Ayisyèn, sitou atravè peyi nou, nou konnen kòman koutim peyi nou ye e atravè pwoblèm k ap pase nan peyi nou. E nou konnen gen majorite pèsonaj jèn ki oblije lèse le peyi pou ale viv dan notre peyi. Men, il est difficile Nou te kab di nou tout menm Ayisyen nou te kapab deja ale. Men, la bonté de L'éternel ne faille à jamais. Maten an, nou vin remèsye Bondye paske si se pa la bonte de Letènèl ki te dire a jamè, nou menm antanke pèp ayisyen, nou te deja elimine dan sèt mond. Alelouya. Se pou sela, se maten, le premye janvye 2022, nou pa ka rete bwa kwaze pou nou pa leve le nom de Letènèl. Maten an, ou bezwen sa lakay ou, la rekonesans vè Letènèl. Menm jan, talè a nou sot li Sòm 103. David li menm li te ekri pou l pwouve la rekonesans vè Letènèl, la rekonesans, la bonte, e pou l leve le non de Letènèl. Maten an, se yon moman de benediksyon, yon moman de rekonesans, yon moman de remèsiman pou nou kapab di Bondye maten an, ou menm ki avèk fanmi ou, ou menm ki deja lakay ou, ou menm ki nan lari, ou menm k ap tande nou, ou bezwen remèsye le non de Letènèl. Wi, remèsye le non de Letènèl, se yon privilèj maten an pou w kapab remèsye le non de Letènèl. Il est vrai pou ke nou kapab desann nou devan Bondye, pou nou di Bondye mèsi. Paske, menm jan otè a chante, li di, valè sa ki pèdi, valè sa ki ale, valè sa ki detwi, valè sa ki nan prizon, valè sa ki malad, ki lopital, ki kondane nan prizon. Valè sa ki lakay yo ki kokobe, sa gen zye k pete, sa gen men k kase. Jodi a, nou kapab di ke nou menm, Bondye fè nou gras, Bondye fè nou favè maten an, nou kapab di Bondye mèsi. Lè n ap gade nan fanmiy nou, lè n ap gade nan vwazinaj nou yo, anpil ale. Sa ki twouve yon lòt vil, bal ap tire maten an, ebyen, nou pa t resevwa okenn refle bal. Se yon gras Bondye fè nou. Tranbleman de tè pase, a pase, siklòn pase maten an, maten an. E nou di Bondye mèsi pou sa. Nou pral remèsye Dye. Menm jan David li menm te pale, David te pale antanke òm de Dye, antanke òm Bondye te pase ansanm avèk li, kote ke Dye li, e David li menm pral fè Bondye rekonèt volonte l. David pral fè Bondye rekonèt e la rekonesans li gen vè li menm. Maten an, kote l ap deklare, Mon âme, mon âme, bénis l'Éternel, bénis l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Li ap di nanm ni, lespri l, kò l, a li menm menm an swa, pou ke l beni Letènèl. Li di li pa bliye tout sa Bondye te fè pou li yo. Li pa bliye, paske li beni, paske li beni l, paske li te padone tout inikite li yo e li te geri tout maladi yo. Ou menm ki te malad maten an, ou menm ki te vrèman nan pwostitisyon, ou te nan adiltè, nan fònikasyon, ou t ap viv dan le plasaj, Bondye te mare w nan ane 2021 an. Nan, Bondye te geri w nan ane 2021 an. E l ap gade, doktè te voye w vini lakay ou, ou te san zespwa. Ou menm ki te nan prizon, Bondye ta libere w, malgre e jij la t ap chache fason pou te kondane w, men Bondye te fè w gras. Maten an, ou bezwen remèsye Bondye. Ou menm, maten an, nan 2021 an, Bondye te pase avèk li. Bondye te beni w. Bondye fè jwenn yon viza, te jwenn yon paspò, enben ou te vwayaje maten sa. Ou menm k ap tande nou, ou bezwen remèsye le non de Letènèl. Wi, ou bezwen remèsye le non de Letènèl, paske tout sa Bondye fè pou lavi w, se sa ke ou bezwen remèsye l. E tout sa, e sa David li menm li rekonèt. Paske li di, li pa bliye fè Bondye yo. Sa di ke sa Bondye te fè pou li yo, li pa bliye. Ou menm, èske ou bliye? Èske ou menm ou bliye byenfè yo? Èske ou sonje sa Bondye li menm te fè pou ou pandan ane 2021 an ki t ap antre? Vrèman, se yon ane ki te vrèman difisil. Se yon ane ki te gen dlo nan zye. Se yon ane ki te gen tristès. Lè n ap gade e moun ki te mouri Jeremi, moun ki te mouri nan yon ti tranblemanntè. E lè n ap gade moun ki pase anba kout bal, e yo koupe tèt, yo tchake, sa yo te tire. Mezanmi, sa se yon bagay ke nou pa ka fin esplike. Lè nou gade, o Kap Ayisyen ki te pran dife, timoun boule, granmoun boule, jèn kon adilt te pèdi lavi yo nan dife. A, mezanmi, se yon bagay, nou pèdi prezidan. Sa vle di ke se yon ane ki te vrèman konble avèk tristès, avèk anpil dlo nan zye. Men Bondye nou menm fè nou gras. Se pa paske nou bon pase lòt yo, men se yon favè ke Kris ban nou. Maten an, nou pral lapriyè. Ke Bondye beni w. Pran pozisyon w. Remèsye Bondye. Ou ka leve men w anlè, w ap rele, w ap di Bondye mèsi paske li te pase avèk ou, li te chwazi w kòm yon moun pou te wè 2022 sa. Nou di Bondye mèsi paske l fè sa pou nou. Amèn. Celui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice, il droit à tous ses premiers. Il a manifesté ses bras à Moïse, ses œuvres aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Et riche en bonté. Lent à la colère, lent à la colère et riche en bonté. Lent à la colère et riche en bonté. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il écoutait sa frappe, les enfants d'Israël. Seigneur, lent à la colère et riche en bonté. Alléluia. Ou ka fè kay. Alelouya. Bagay la fè moun nan tèlman mal. Li fache avè w. Li rele sou tèt ou. Li jis pwomèt ou lanmò. Li jis di, menm si pa gen lanmò lakay ou, p ap janm mete pye. Antanke lòm a lòm, ye, ki toupisan, ki domine lemond antye, ki fò antanke lòm, ou kreye ak imaj Bondye, ki lan, ki lan e se mizèrikòd, e li rich an bonte. Ki sa m ta di Bondye menm? Oubyen fè l pou m remèsye w, Bondye, maten an? Sa fè m konprann Ou lan nan kòlè ou. Sa vle di ke ou pa vijilan nan kòlè. Ou pa vyolan nan kòlè. Ou pa emosyonèl nan kòlè. Lòske, antanke lòm, antanke pitit ou, ta komèt yon erè. Maten an, Pè etènèl, lè nou desann devan w pou n ap remèsye le non w, pou n ap di w mèsi. Wi, fòk nou di w mèsi. Gen madan marye k ap di w mèsi. Gen mesye marye k ap di w mèsi maten an. Gen timoun Bondye k ap di w mèsi. Gen de jèn gason, gen de jèn fi k ap di w mèsi. Gen de vwazen, vwazin k ap di w mèsi maten an. Gen sa ki twouve yo Ayiti, Pè etènèl, k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo Kanada k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo a Sendomeng, Pè, k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo, Senyè, Lèzetazini k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo an Tirki k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo Brezil k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo Chili k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo, Senyè, o Meksik, Bondye, k ap di w mèsi. Gen sa ki twouve yo, Bondye, e dans d'autres pays, Bondye, ki trè elwanye Ayiti, k ap di w mèsi. O, pèp ayisyen ap di w mèsi. Legliz La Delgada ap di w mèsi. Pastè yo, bishop yo ap di w mèsi. Ebyen, les leaders, la femme, les hommes de Dieu ap di w mèsi. Alelouya. Les hommes d'affaires de Dieu ap di w mèsi. Les chrétiens, les croyants ap di w mèsi. Alelouya, maten an. E gen moun ki pa konnen Bondye. Gen moun se jodi a menm Bondye y ap site non w. Y ap di w mèsi. Paske ou gen zòrèy ou tande, Pè, tout moun k ap di w mèsi maten an. Paske la reconnaissance vers Dieu. Maten an, Bondye, men n ap di w mèsi. Wi, n ap di w mèsi. Paske w bon, paske w se Bondye. E si w pa t Bondye, si w pa t gen labote nan ou menm, Senyè, maten an, se pa nou ki te ka la, se pa nou menm ki ta egziste, se pa nou menm, Bondye, ki te ka kanpe la maten an, Bondye, ki t ap remèsye w, ki ta gen langaj ki ta pale, ki ta gen vwa, Bondye, ki ta ap pale la maten an, pou t ap di w mèsi. Si nou Ay, maten an lè n ap gade, gen de moun, Bondye, se chalimo y ap met nan bouch yo, Bondye, pou yo fè ti manje. Gen de moun, se nan oksijèn ke yo ye maten an, Bondye, ki vrèman, Bondye, pèd sa konesans. Ki pèdi l'art de l'expiration. Ki pèdi l'art de parler, ki pa ka pale ankò. Se siy l ap fè, zye l kale, l ap tann lanmò l. Kisa m ta ofri w, Gran Jewova, pou tout byenfè w nan lavi m? Maten an, Bondye, gen de moun, Bondye, ki kouche, ki ospitalize. E gen sa ki kondane lakay bòkò. Pou m pa ta di w mèsi. Ou fè m pase yon ane 2021, malgre gen epidemi, malgre gen lòt kalamite k ap pase, malgre gen lòt ensidan, Bondye, k ap pase atravè mon peyi. Men, se pa la. Mwen an sante. Alelouya. Ou ban m lasante, ou fè m vivan. M ka gon ti fyèv, m ka gon ti tèt fè mal. Alelouya. M ka gon ti rim, yon ti grip. Men malad non. Valè aksidan ki fèt. Gen sa pye kase, gen sa men kase, gen sa zye pete, gen sa senti bloke, gen sa estoma bloke, gen sa ki tou mouri, menm ranmase yo pa ka ranmase avèk men. Hey! Maten an fè m gras, moute machin, moute moto, mache a pye, moute bekàn. M pati byen lwen. Pa kite anyen rive m. Hey. Mèsi Senyè. E s on gras. Se pa paske m te bon sa ki fè aksidan yo. Men s on gras. Maten an gen sa ki atlo nan sye. Gen sa k ap soufri maten an. Men y ap di w mèsi. Yes. Gen de moun maten an, Senyè, k ap di w mèsi, men se paske, Bondye, se pa paske yo te ka di l, men s on gras. S on don gratwi de Dye, paske pou kalamite a pase, pou kote yo te ye, l ap gade lavi yo maten an, l ap fè yon repase lavi yo maten an. Y ap fè yon ratrapaj de lavi yo. Y ap retravay lavi yo maten an. Èske yo yo ki te ka la? Hey. Èske se yo menm menm ki te ka prezan maten an pou y ap di Bondye mèsi? Èske se yo menm yo menm ki ta leve anlè maten an, ki te kapab di ki te ka pouri deja, oubyen ki te ka kase, ki te ka koupe deja? Ki ta pa di w mèsi. Pè etènèl maten an, ou tèlman gran, nou pa konn kòman nou ta remèsye w. David pa t konn kòman pou l ta kapab remèsye w. David pa t konn kòman pou l te ka konpare w. Maten an se menm jan. Nou menm pèp ayisyen, madan marye, mesye marye, jèn fi, jèn gason k ap di mèsi. Paske lè y ap reyalize de byenfè w, lè y ap gade biyografi lavi yo, lè y ap gade deskripsyon kote lavi yo kòmanse, Gen sa maten an se nan se lakay bòkò pi ta va ye. Li chita nan kafou t ap manje nan pye jimo. Li t ap benyen nan beny maten an. Pi ta remèsye papa. E m konnen gon sèl papa. S on gras. S on gras imerite. E gen sa maten an, se nan labou pou l al benyen nan pye sen. Gen sa maten an, se yon gode dlo li jete, hey, se yon balèn li limen nan tèt kabann li. Gen sa maten an, se nan simetyè l ale, se devan bawon l ale pou l al remèsye bawon. Gen sa maten an, se nan wòch li ye, l ap limen chandèl, l ap limen balèn, l ap jete dlo, l ap jete siwo, l ap jete farin, l ap jete mayi griye, l ap jete pen maten an pou l ap di dyab li mèsi. Men nou menm nou konnen, il est seul Dieu. Il n'y a pas de notre Dieu. Il règne encore. Il est dominé. C'est lui qui est Dieu. Il est près notre Dieu. Men maten an, avèk anpil dezobeyisans lòm maten an, lòm bliye Bondye, men n ap di w mèsi. Paske w gen moun pa w, n ap di w mèsi, Pè. Gen moun maten an pou y di mèsi maten an. Hey. Se yon gode kafe l ap bliye jete. Fòk l ale nan bitasyon manman. Fòk l ale nan bitasyon papa. Men nou menm pè, maten an men n ap pwostène devan w. Men n ap lamante pou n ap di w mèsi. Hey, fòk nou di w mèsi. E pa goute dlo pou nou jete. Se pa kafe pou nou jete maten an pou nou di w mèsi. Se pa balèn pou n ap limen, pou n ap di w mèsi. E pa tè pou n ap woule maten an. Wi, nou te ka woule atè, men Senyè, yon sans, men pa atè pou n ap woule devan bawon, devan yon pye bwa. Devan yon wòch. Devan yon kwa. Devan yon kanari. Maten pou n ap woule, pou n ap di w mèsi. Non. E si nou pa nan pozisyon sa, se yon gras. Maten nan maten pou n ap di w mèsi. Gen dotre frè k ap di w mèsi maten an. Gen sa ki a la montay maten an k ap remèsye w. N ap gade atravè lavi nou, Senyè. Si n ap gade lavi nou maten an, pou kote w pran nou, pou kote w mete nou. Se pa nou ki te ka sonje w maten an pou ta di w mèsi. Nou te ka gentan pèdi deja. Dyab te ka gentan manje nou deja. Dyab te ka fè nou soud deja, te ka fè nou avèg, fè nou bèbè deja, pou nou pa ka pale de ou ankò. Men se yon gras, se yon favè. Maten nou nan ki pozisyon pou nou ta ye, pou nou ta remèsye ou. Paske se pa ou menm, Pè de gras, pou kote ou pran nou. Lè n ap gade nan kreyasyon latè, malgre Satan fè tout sa l kapab pou l mete divizyon, men ou toujou renmen nou, ou toujou vle nou nan lavi ou, ou toujou bezwen nou nan wayòm nan, ou pa kite nou sèl. Malgre sa ou voye Jezi Kris. E lè w gade pèp la t ap pase mizè. Se bèt y ap pede tiye pou ou. Sa ta fè ou pèdi chemen lafwa a. Sa ta fè ou pèdi chemen limyè a. Yo tonbe nan peche. Fè, sè ap pran frè. Frè ap pran sè, kouzin, kouzen. Y ap adore dè zidòl. Satan pèdi avèk yo. Ou fè m, ou fè, te fè yo konprann. Ou pa bezwen ofrann ankò. Tout sa ki lèd yo, tèlman Satan fè yo pèdi konesans. Tout ofrann ki lèd yo, ki pa bon yo, ki pa ka prezante yo, se yo pèp la ap oblije ofri w. Tout bèl yo, yo fè, yo, y ap fè lòt, lòt, y ap fè Satan gade yo. Y ap fè tèt yo plezi avèk yo. E yon si bon Bondye, malgre sa ou pa t koute kòlè ou. Malgre sa, Senyè, ou pa t chwazi met kòlè ou pou te elimine, pou te disparèt yo. Ou te toujou sèvi avèk yon sèvitè pou ta pale ansanm avèk yo. Lè sa te di pou yo, hey, ou tèlman renmen nou, Pè, lè n ap gade kòman ou t ap pase avèk pèp Izrayèl la. Yo te nan dezobeyisans, men sa pa t sifi pou te ba yo yon lòt kado ki pi presye, ke yo te plis renmen. Sa pa t sifi pou te aji pou yo. Sa pa t sifi, Bondye, pou te kanpe pou yo, pou te defann yo. Sa pa t sifi pou te revandike pou yo. Malgre yo te vire do ba ou, malgre yo te sèvi yon lòt dye, malgre yo te pran ofrann ou yo, yo te bay lòt dye li. Enben, Satan te fè yo konnen gen yon lòt dye. Epi yo te fè yo konnen ou pa bezwen ofrann bèt ankò. Sèlman ou bezwen pou yo retounen vin jwenn ou. Ou bezwen pou yo obeyi ou. Lè w pale. Lè m gade yon gran Bondye konsa, pou Bondye ta pale, pou nou pa ta obeyi l. Men Satan fè nou bliye. Satan fè nou soud pou nou pa tande lavwa de Letènèl. E si n ap tande vwa w maten an, si n ap obeyi w maten an, se yon gras, se Se yon favè imerite. Se yon privilèj maten an. Hey. Se yon plas imerite. Maten an gen de moun se montay l oblije pran pou l al chèche lòt dimansyon, pou l al remèsye w. Paske Satan te fè w bliye w. Satan te fè w pa ka ofri w kè w ankò. Se yon favè imerite maten an. Men n ap di w mèsi. Men n ap remèsye w. Si nou pa t nan plas moun sa yo, Pè, lè n ap gade lanmou ou gen pou nou maten an, lè n ap gade bonte ou gen pou nou maten an, Pè de gras, etwal briyant di maten. Malgre pèp la li menm, li te nan dezobeyisans, sa pa t sifi pou te renmen yo, sa pa t sifi pou te rayi yo. Maten an, ou te kanpe pou yo, e ou te vle gen yon relasyon amourez avèk yo. Ay! Ou pa t vle kite yo sèl. E sa te fè yo plezi. Ebyen, lè yo gade, yo wè sa te di pou yo, yo te retounen vin jwenn ou. Yo t ap lamante devan pye ou. E ou te tande kri yo, lè yo t ap priye. Ou pa t dakò pou te detwi yo non. Menm jan avèk Satan, lè l fin fè afè l, li di si l te la chwa li pa t ka mouri, men ou pa t dakò. Ou t ap pase yo anba dè zeprèv pou yo te rekonèt ou. Se ou menm ki se Bondye. Ebyen yo te vin pran larekonesans. E se konsa w te kanpe pou yo. Se konsa tout pèp ki t ap fè yo pase mizè, tout moun ki te kanpe anfas yo, ki t ap maltrete yo, ebyen ou ta pral leve yo an dinite. Ou te ba yo yon lòt vi ankò. Ou te mete yo yon kote espesyal. Ebyen tout la, tout benediksyon te vin jwenn yo. Sa pa t sifi toujou pou te ba yo. Men ou te voye Kris. Ou te voye Jezi Kris ban nou pou nou te ka gen lavi. Paske nou te pèdi nan peche. Nou te pèdi nètale. Peche te fè nou avèg. Peche te fè nou soud. Peche te fè nou bèbè, nou pa t ka pale. Peche te fè nou mouri espirityèlman. Men avèk le san de Jezi, avèk laparisyon de Jezi Kris, avèk la krisifikasyon de Kris, maten an, nou ka di non, nou pa pèdi, nou pa peri, paske la gras de Letènèl è gratwi. La gras de Letènèl è sifi pou padone tout tè zinikite. Le sang de Jésus est sifi pou se lave nos péchés, pou pirifye, pou blanchi les saletés dans votre corps. Ce matin, Père Céleste, nou te di w mèsi. Wi, fò nou di mèsi. Nous te disons merci, Père éternel. Wi, fòk nou remèsye w. Paske se pa nou, se pa gras ou, se pa nou te ka egziste maten an. Mèsi, paske nou pa sou kabann lopital. Mèsi, nou pa nan sewòm maten an. Mèsi, Pè, nou pa nan sal operasyon. Mèsi, nou pa nan sal egzeyat. Nou pa egzeyate maten an. Mèsi, nou pa lakay bòkò. Nou pa kouche lakay bòkò. Mèsi, nou pa kondane nan dyab. Mèsi, nou pa nan Sen Jak, nou pa nan Sen Pyè, nou Nou pa nan Safolè. Nou pa Vyèj Mirak. Nou pa nan Sen Michèl Akanj. Nou pa nan Sen Jozèf. Nou pa nan Sent Mari Mè de Dye. Alelouya. Nou pa nan Vyèj Mari. Alelouya. Alelouya. Gen de moun se Vyèj Mari l ap rele. Men m konnen le nom de Jésus est suffit. Wi, il est suffit. Alelouya. Nou pa nan Sen Pyè maten an. Nou pa nan Sen Chal maten an. Alelouya. Wi, nou pa nan Sen Chal maten an. Pou n ap kriye devan imaj taye. Mèsi. Mèsi, Pè Selès. Alelouya. Nou pa nan Sen Pòl maten an. Nou pa Sent Andre maten an. Wi, nou pa Sent Andre pou n ap priye. Mèsi. Mèsi, maten an. Nou pa nan Sen Jozèf maten an. Non, nou pa nan Sen Jozèf. Nou pa nan Sen Jozèf. Nou pa nan Mari Griye. Alelouya. Mèsi. Mèsi. Nou pa nan Ezel, nou pa nan Èzili. Nou pa nan Tiwamòg. Nou pa nan Sèkèy. Maten an. Alelouya. Oh! Nou pa nan bawon simetyè. Nou pa nan Gede. Mèsi. Oh! Nou pa nan Kafou maten an. Kafou 3, Kafou 4, Kafou 2, Kafou 1, Kafou 7. Maten an. Lè gran kafou, lè ti kafou. Maten an, nou pa nan yo maten an. N ap jete dlo. Alelouya. Nou pa rele nan lè, nou pa nan lè sen. N ap rele mò, n ap rele manman, n ap rele papa. Maten an, gen de moun maten an, se yo sonje manman yo, yo sonje papa yo, yo sonje frè yo, yo sonje sè yo, yo sonje kouzin yo, yo sonje tonton yo, yo sonje matant yo ki te bon pou yo, y ap kriye pou yo. Men m konnen maten an, se sèl Bondye ke pou nou ka kriye, pou n ap kriye, mèsi, pou n ap kriye, mèsi. Si w ta va mete yon dlo nan zye, paske ou di nou pou nou kite mò yo, pou nou kite mò yo, maten pou nou vin sèvi w. Se sa, yo te poze w kesyon sou sa, ou di recevez les morts, kite mò yo, pou nou vin jwenn ou, pou nou bliye mò, pou nou bliye tèt nou, pou nou renonse ak tèt nou maten an, pou nou vin jwenn ou maten an, Bondye. Fòk nou di mèsi. Se pa manman pou n ap kriye pou li, se pa papa pou n ap kriye pou li, se pa manman, se pa grann pou n ap kriye pou nou sonje yo maten an. E paske yo pa wè 2021 an, yon frè k te mouri nan 2021 an, yon sè k te mouri nan 2021 an, pou n ap kriye pou yo. Men si pou nou ta kriye, men si nou ta kriye, se nan pye w maten pou n ap kriye, si pou n ap mete yon dlo nan zye, se maten an, se nan pye w, n ap mete yon dlo nan zye maten an. Gen moun maten an k ap fè soup, k ap mete tèt kabann pou lè sen, pou mò, pou papa yo vin bwè, pou manman yo vin bwè, pou sè yo vin bwè, pou matant yo vin bwè. Maten an, k ap met kafe nan pye kabann, k ap pote kafe nan simetyè, nan devan kav Senyè maten an, k ap pote kafe, k ap poze jè flè maten an. Si nou ta poze, si nou ta poze, si nou ta va poze jè flè maten an, se nan pye w Bondye pou n ta pote bèl, pi bèl jèb flè Bondye maten an, Pè etènèl, maten an, Pè etènèl, Bondye, gen de moun se jèb flè y ap al poze nan simetyè, ale devan bawon, devan sous dlo, devan wòch, devan pye bwa maten an, pou y ap poze jèb flè maten an, pou y ap di dyab yo mèsi. Men nou menm, Pè etènèl, nou gen yon sèl Dye, nou gen yon sèl Dye maten an, pou n ap poze jèb flè, men se pa jèb flè a ki pi esansyèl, men se kè nou, se lafwa nou, se kwayans nou, se konsyans nou, se Senyè, se remèsiman nou, Pè etènèl, se konsyans nou bezwen pou nou pran maten an pou n ap poze devan w, yo, pou n ap poze CV remèsiman nou devan pye w, pou n ap poze CV konsyans nou, pou n ap poze CV kè nou maten an, Bondye, pou n ap ofri w, Bondye, paske w di pi bon ofrann, o, ki ta va fè w byen, Senyè, se lè w bay tout nou menm, tout nou menm, Bondye, nan pye w, se nou bay tout nou menm nan pye w, Pè etènèl, maten an, Bondye, maten an, men n ap kriye, men n ap lamante, men n ap di w mèsi, maten an, pou ane, nouvèl ane sa, Pè etènèl, maten an, paske se ou menm ki se Bondye, se ou menm ki se Senyè maten an, paske w se Bondye, maten an, se nan pye w n ap kriye, se nan pye w n ap rele, se nan pye w nou bezwen Pè, pye w Bondye, n ap plenyen, Pè Etènèl, maten an, se yon fason pou n ap kriye, se yon fason pou n ap lamante, se yon fason pou n ap di w mèsi maten an, piske Bondye, nou pa nan vodou maten an, pou n ap bay dyab manje, pou n ap bay Satan manje, pou n ap bay dyab bò manman manje, pou n ap bay dyab bò manman papa, bò papa manje, pou n ap bay lwa bò manman manje, lwa bò papa, lwa nan grann nou yo, lwa nan bitasyon, lwa ki nan sous dlo, lwa ki nan lagon, lwa ki nan wòch, lwa ki nan pye kajou, pye sèd, lwa, Senyè, ki nan pye monben, lwa ki nan pye bata, Senyè, nan pye monben, lwa, Senyè, ki nan kafou maten an, ki nan pye mango, n ap chita devan, n ap mete kwi, alelouya, nan tach, y ap bay manje, nan fèy bannann, y ap ba yo manje, y ap rele lè jimo, lè lwa Englesou, Basen San, lwa Esili, maten an, y ap rele yo, maten an, Ginen, y ap rele yo maten an, y ap ba yo manje, maten an, Senyè, men nou menm, nou pa gen lòt dye, nou pa gen lòt dye maten an, pou n ap ba yo maten an, Senyè, e kèlkeswa moun ki ta va bay manje, k ap jete dlo nan kanari, k ap jete manje nan kanari, k ap jete kleren nan kanari, sou non m, maten an nou deklare, dans le nom de Jésus, se pou yo kraze, se pou yo kraze, se pou yo kraze, se pou yo kraze, se pou yo brize, se pou dife pran yo maten an, dans le nom de Jésus, paske m konnen non m ekri nan liv de vi a, non m ekri se nan liv ki bay lavi etènèl la, maten an, paske Bondye te deja fè l, Jezi Kris te deja fè tout bagay pou mwen deja, li te bay san l te vèse, li bay tout li menm te vèse pou nou maten an, yo te dakò pou te krisifye l maten an, se pou mwen, se pou mwen menm maten an, maten an m konnen nou pa gen lòt dye pou n ap sèvi, nou pa gen lòt dye pou n ap jete dlo, nou pa gen lòt dye pou n ap mete manje devan l, maten an nou konnen se ou menm sèl Pè etènèl. Mèsi, Pè de gras. Mèsi paske ou fè nou vivan maten an. Mèsi paske maten an ou pa mete nou nan twa mòg. Mèsi maten an. Wi, mèsi. Mèsi. Mèsi pou lavi ou ban nou. Mèsi paske ou pwoteje nou maten an. Ay! E paske nou bon pase sa ki nan vodou yo maten an, k ap danse, k ap woule atè, yo sal kon peny ti dan. Hey! Mèsi! Gen sa ki t aksidante yo ba yo lavi. Si nou pa t aksidante, si zye nou pa pete, se yon gras. Mèsi! Mèsi pou valè kote nou pase, ou bò kote nou. Atake nou jwenn. Gen pafwa, gen nan nou Bondye bay nouvèl lanmò nou. Nou pa menm mouri, yo di nou mouri. Mèsi, ou ban nou lavi ankò. Mèsi, paske w te soufle lavi nou ban nou, Senyè. Ey, mèsi, Pè de gras. Mèsi. Maten an, m ap rele fanmi mwen nan men w, k ap di mèsi. Jòb ap di mèsi. Ronel ap di mèsi. Ma grande sè Magda ap di w mèsi. Ma petite sè Jelanti ap di w mèsi. Alelouya. Alelouya. Chenaydine ap di w mèsi. Yahweh! Manman, m ap di w mèsi. Manman m, zo klavikil li te kase maten an. M ap di w mèsi. M ap panse manman m te ka la. Machin chavire. Zo klavikil li kase. Li te pèdi konesans. Pa t gen espwa ankò non. Nou t ap kriye. Wi. M pa t panse m te ka gen manman. Nou tout sè pitit la t ap kriye devan pye w pou te pa ban m lavi. Fè premye radyografi pa bon. Papa t ap kriye. Matant t ap kriye. M te pran nouvèl e sèl li ki te pi grav. Pou m pa ta di w mèsi, m ta engra. Jòb te fou. Li chita lekòl li avèg, li fè nwa, pwofesè ap pale li pa ka wè. Espri ki te nan li a te pran kòd pou te met tèt li, pou te pann tèt li. Maten an l ap di w mèsi. Ma grande sè ankò, se la menm choz. Il est vrai, Seigneur, et la reconnaissance de toi, Père. Yo mete konbyen zonbi nan tèt li pou yo voye chèche l. Chanprèl vin chèche l lakay la. Ou te kanpe pou li. Ou te ranpli l avèk fòs a Sentespri, ou te kanpe pou li. Hey. Wi, nou t ap kriye, nou t ap lamante. Ma petite sœur te tonbe kriye. Y ap rele ma grande sœur. Li pa t gen souf ankò. Li te mouri, epi yo te resisite l. La famille Jean ap di w mèsi. Nou t avèk dlo nan zye. Nou panse nou t ap pèdi grand sè nou. Men maten an ou fè gras. Se pa lakay bòkò nou ta ye. Se pa devan yon chandèl nou te limen. Men se yon favè. Se yon favè Senyè ou te ban nou. Se yon favè imerite. Maten an si n ap lamante devan w, la famille Jean Père de grâce ap di w mèsi. Manman m maten an ap di jenouye l maten an l ap di w mèsi. Papa m k ap soufri avèk yon èni. M te sanzèspwa k ap di w mèsi. Francel Jean ki twouve la Matinik a tout madanm li ap di w mèsi, a tout pitit li. Ronel a fanmi li maten ap di w mèsi. Men nou kanpe ap di w mèsi. N ap di w mèsi. La Sèloniz ap di mèsi. La Sèloniz ap remèsye nan w maten an. La famille Doriska ap di mèsi. Granpapa m, matant mwen yo, tonton mwen yo, la famille Pierre ap di mèsi maten an. La famille Ismaël ap di mèsi. Maten an se yon gras. Nou remèsye w, Pè de gras. E nan nouvèl ane sa, nou bezwen yon nouvèl dimansyon, yon nouvèl repitasyon, yon nouvèl evanjelizasyon, yon nouvèl opsyon. Pè etènèl, nou bezwen yon nouvèl gras plis nan ou menm, Pè. Sa ki pa t gen volonte pou te sèvi w, sa ki pa t gen konsyans, sa ki pa t kwè ke nouvèl ane sa, Bondye, ka fè yo devni, fè yo konnen se ou menm ki se Bondye. Maten an, m ap di w mèsi. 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 Sè Liana, frè Benadin, Senyè, frè Wisnik, Beloni, Chedley, n ap di w mèsi. Saïka, Ankara, Chad, Christina ap di w mèsi. Bradley, Danixon, Madan Daniel ap di w mèsi. Mesye Daniel ap di w mèsi. Alelouya. Mesye Claude, Madam Claude ap di w mèsi maten an. Madam Atis ap di w mèsi. Mesye Atis ap di w mèsi maten an. N ap di w mèsi. Sa pa sifi m ta remèsye w. Se tout mwen menm m ta kanpe m ta di w mèsi. Si m te bay tèt mwen menm nèt a ou menm, m ta va antre lakay ou, m ta va antre anndan w, m ta wè w, Pè. M ta kanpe nan pye w, m t ap kriye, m t ap rele. Sa pa t sifi toujou. Men se tout mwen menm. Menm jan w te a di, wi, pran tou, Senyè. Pran mon kè, mon âme, mon corps, mon âme, mon esprit. Pran yo. Pran yo tout pou ou. Pou n ta di w mèsi. M pa konn kisa m ta ofri w, men maten an, m ap di w mèsi. Mèsi pou ane sa ke w ban mwen. Mèsi paske w fè m vivan ankò. Mèsi. Mèsi paske w ban m espwa ankò. Mèsi. Pou dimansyon w. Mèsi pou pwoteksyon w. Mèsi. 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 Mèsi, Pè de gras. Maten an, mèsi. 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 Mèsi, Pè. Mèsi. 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 Menm si m pale montay la pou m ta ka remèsye w. Mèsi. Mèsi. Valè sa ki ale nan fanmi nou, valè sa ki ale nan frè nou yo. Se mwen ou chwazi pou resepsyon w lan. Alelouya. Pè, nou te san zespwa. Nou pa t panse nou ka gen lavi sa ankò. Si n ap pale de le salut, se le royaume des cieux. Se gras a san ou. Si n ta di n ap tann retou, n ap tann le son de la trompette. Si n ta va pale de le paradis. E gras ou, Pè. Pou kote nou ta va, nou te ye, nou te ka pèdi deja. Se pòt lanfè ki ta va pou ouvri pou nou maten an. Menm jan ou di, au son de la trompette, les morts en Christ ressusciteront. En premièrement, nous les vivants, nous serons transformés. Ala kriye. Maten si m ap pale de la transfòmasyon paske m vivan se gras. Si m pa pami sa ki pèdi yo. Dans le retour du jugement, dans le dernier jour, oh grâce. Maten an nou vle sove. Nou vle sove, Pè de gras. Si nou egziste, se paske Bondye ou te vle pou nou sove. Menm jan Jeremi deklare, li di, depi l te fèt, Dye deja konnen li te yon son pwofèt. Li te la pou l te pale avèk pèp la. Malgre l te piti, men sa te gentan ekri nan destine l. E Dye ou se omniprezan, omnisyan. Si jodi a ou te dakò pou nou te fèt sou tè sa, paske gen de manman ki fin pouse ti bebe a. Li poko menm fin pouse, ti bebe a ap gentan pèdi, li mouri. Gen de sa tou se remèd yo bwè, yo jete, men se paske ou pa t dakò pou l egziste. Ou pa t kite manman w te bwè remèd pou te jete nou. E nou pa t pase lò se t ap pouse nou. Malgre nou te fèb, nou te malad, se vre. Mwen te dakò pou nou te kapab reziste sou tè sa ankò. Pou nou te ka sou tè sa. Men se paske w gen yon plan pou lavi nou. Se paske w te vle nou pou nou sove. Ou pa vle pou nou pèdi sou tè sa. Paske w gen yon plan pou destine nou maten an. E si plan sa poko etabli, se yon dyab ki bloke l. Maten an, Pè de gras, Piske nou deja antre nan nouvèl ane, ke plan sa debloke. Nan Jeremi 29, ou di les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix, non de malheur, dit l'Éternel des armées. Hey. Les projets de paix, non de malheur. Si nou egziste, se paske nou te nan plan ou pou nou egziste. Si nou vivan, paske gen anpil moun ki mouri. Jodi a, se paske nou te nan plan ou pou nou vivan maten an. Lè m gade nan kowona, valè moun ki pèdi lavi yo. Hey! Paske w vle pou nou sove. Ou di rachte le tan car les jours sont mauvais. Le royaume des cieux est proche. Ah. Mèsi, Pè de gras. Mèsi. Mèsi. Mèsi pou le salut. Mèsi, Senyè. Bon retour de Jésus-Christ. Bon retour de Dieu. Bon retour, Père Céleste. Mèsi paske w renmen nou. Se Satan te gentan pèdi nou nan peche. Men w renmen nou. Ou renmen nou maten an. Jodi a nou kapab pale de le salut. Ou di c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Ça ne vient pas de vous, c'est le don gratuit de Dieu. Alléluia. Si nou pa sove, se pa ou menm, Pè de gras. Paske w renmen nou. Paske sove a se yon bagay gratwi li ye. Li pa depan de pèsòn. Li se le don gratuit de Dieu. Li pa don manman. Li pa don papa. Li pa don gratwi pastè. Li pa don gratwi e predikatè. Li pa don gratwi dyak. Li pa don gratwi frè. Li pa don gratwi sè. Men se yon don gratwi de Dieu. Sove a ye maten an. C'est le don gratuit de Dieu. Ce matin, Père de grâce, nous te prosternons devant toi, Majesté, pour t'élever ton nom, pour t'élargir ton nom. Oui, Père de grâce, ce matin, ma famille, mes amis, mes voisins et voisines te disons merci. Mes enfants, mes soeurs, mes frères Jésus-Christ, mon pasteur, te disons merci. Mes collègues te disons merci. Mes camarades te disons merci. Oui, te disons merci maten an. Dans mes relations, te disons merci. Mon épouse, Ismaël Lonise, te disons merci. Oui, elle te disons merci. Merci pour cette nouvelle année, Père de grâce. Merci. Ke lavi m konble, ke ranpli m avèk la benediksyon, ke ranpli m avèk le Sentespri, ke ranpli m, Senyè, avèk la pwoteksyon divin, ke ranpli m, Pè de gras, avèk sekirite w, ke ranpli m avèk le fwi de Lespri, ke ranpli m, Pè de gras, avèk lanmou di Pè, lanmou di Fis, lanmou di Sentespri, ke ban m yon nouvèl dimansyon. Alelouya. Ke ban m yon nouvèl vi, yon nouvèl repitasyon, yon nouvèl konesans, yon nouvèl opsyon. Amèn. Amèn. Ke fòm, kòm, ke tout espri, les mauvais esprits, espri k pral dirije mwa janvye sa a. Yo deja enstale pou yo ki pral dirije mwa janvye sa a. Que nous passons l'ordre. Que le nom de Jésus, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke pouvwa ke yo ba w la, sou lavi m, sou lavi fanmi nou, sou lavi legliz la, sou lavi pèp la, sou lavi vwazen vwazin. Maten an nou deklare ke ou pral mete dlo sou lavi yo, ke ou pral mete maladi. Nou deklare dans le nom de Jésus-Christ. Par le sang de Jésus-Christ, pa pouvwa Dye ban nou, maten an, nou mande w, maten an, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, ke w san efè, ke w pèdi pisans. Nou pran epe syèl la, nou pran lame syèl la, dans le nom de Jésus, ke nou arete w, nou chase w, nou rekòmande w, nou pouse w, nou rann nou an pousyè, nan non Jésus-Christ de Nazareth. Ke w pèdi pisans, ke w pèdi pouvwa, o non de Jezi. Nou deklare w, nou deklare dans le nom de Jésus-Christ. Espri pral gouvène mwa janvye sa. Nou deklare w dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ke w pèdi pouvwa, ke lòd ke yo pral pase w maten an pral pèsekite kretyen. Nou degaje, nou pran pouvwa sa, nou pran lòd sa, nou arete w o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, fè de gras, nou klonbe, nou plonbe, e kon plonbe nou kont espri sa, ke pa gen pouvwa sou nou, ke l pèdi pisans, ke l pa gen otorite sou nou, o non de Jésus-Christ de Nazareth. Amèn. Ke espri yo mete, paske chak ane, Bondye, yo mete yon espri pou gouvène ane sa, ki pral mete san, ki pral mete anpil krim, maten sa, Bondye, ke krim sa yo pral fèt, nou deklare dans le nom de Jésus-Christ, ke w bloke tout krim, tout dyab, tout fòs terès, tout fòs fènwa ki pral baze nan ane sa. Tout gwo espri yo mete, yo deja enstale pou al gouvène ane sa. Ki va mete dlo nan zye, ki va mete maladi, ki va mete epidemi pou detwi lavi pèp ou a, Senyè. Nou deklare, nou atake yo avèk le san de Jezi. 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 Ke w aji, Pè de gras. Alelouya. E ke fòm espri nan mond envizib ki deja moute sou tè sa a, ki pral gouvène mwa, ki pral gouvène ane sa. Espri ki nan glòb terès, nou atake w. Wi, nou atake w. Paske Dye, nan Lik 10, vèsè 19, Kris deklare, li di, Voici le pouvoir que je vous donne, le pouvoir de marcher sur les scorpions, sur toutes les puissances de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Et ce matin, nou pran le pouvoir que Dieu nous a donné pou brize, pou atake, pou goumen, pou batay kont lè espri ki mache an plèn midi, ki deja enstale pou gouvène lemond, ki deja enstale pou gouvène sèt ane, ki deja enstale le minis dyab, nou deklare dan le non de Jezi Kri de Nazarèt nou pèdi batay. Mwa fevriye, nou pran otorite ou gen zòrèy ou tande, ou pral parèt toutalè, ke espri sa k pral gouvène w. Nou pran otorite w, nou pran pouvwa w, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Wi, nou pran pouvwa w, nou sezi pisans ou. Keswa fòm dlo nan zye ke w pral mete, keswa soufrans ke w pral mete maten an, ke nou sezi pisans ou, ke w pèdi batay, o non de Jezi. Pa le non de Jezi Kri, pa ta pisans, pa le san de Jezi, ke w pèdi pisans, ke w pèdi pouvwa, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Mèsi Pè Etènèl. Mèsi Pè de gras. Ke ta glwa swa manifeste. Senyè, ke w domine. Ke Sentespri w domine nan mwa janvye a, nan lavi m, nan destine m, nan fanmi, nan legliz la, o non de Jezikri. Nan mwa fevriye, pou 7 nouvèl ane, ke pisans ou kapab domine, ke ou kapab domine, Pè de gras, dans le nom de Jésus. Maten an, nou mande w ke w Bondye kap domine lavi nou. Domine, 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 domine. Maten an, wi, nou di mèsi. Dans le nom de Jésus-Christ, nous te prions. Amen. Mèsi, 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 Pè etènèl. Mèsi, Pè de gras. Mèsi, mèsi, Bondye. Mèsi, Jezi. Mèsi, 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 bon Jezi. Mèsi, mèsi, mèsi. Amen. Nous te disons merci dans le nom de Jésus-Christ.